vant ou. M twouve w frekan anpil wi menn ti sanzave. M di w m ap peye w lajan m menn pou w al fè yon misyon mwen. Kareman, ou ale w pa janm tounen e madanm. Oh patwon, jan m alèz avè w patwon, konsa w leve men nan vizay mwen patwon, e nèg andeyò m ye patwon, nèg andeyò, yo pa konn leve men nan vizaj yo non patwon, m pa renmen sa non patwon, se pa fè m ap fè w anyen non patwon, men sa ou pa t dwe fè l non patwon, oh patwon, an, e mwen menm ki t ap di w konsa, m te wè madanm ou ap bo avèk polis la, mwen menm patwon, ou tande konn pawòl sa nan bouch mwen, pou m di madanm ou ap bo a polis la, oh m pa jouda patwon, m pa jouda patwon, m pa ta ka di w m wè madanm ou ap bo a polis la devan boutik la, m pa ta janm ka di w sa patwon. Oh! Oh, m kapab konprann ou, m kapab konprann ou. M pa t gen pou m te leve men sou ou vre. M pa t gen pou m te leve men sou ou. Men pwoblèm ki vin pase a, ou konnen nèg te yon ti jan fache, nèg te fache. Depi jodi a fè 3 jou madanm mwen poko janm ka tounen. E m pa konn sa l genyen. Si m pa t kapo, m pa t ap konnen li t ap bo avèk polis. Li t ap bo a yon kòmandan, e pa vre? An, men pa gen pwoblèm. Ki bò di m devan, devan depo a? Okey, devan depo a w di m, pa gen pwoblèm, bò boutik la. Okey. M pral rele nèg mwen yo la, m pral voye yo al chache manmzèl pou l ban m. M p ap fè l anyen non, m pral blame l, m pral blame l, m pral ba l prensip. Kòmandan, sa k te pase w la? Sa k te pase w la? E pa lè m fin pale avèk matmwazèl la, m ap fè videyo a, m pa wè si w moute m bèk ou desann. Di m non, sa k te pase w kòmandan? Sa k te pase w? A monchè, m trè fache, lè m ap vini nan wout la, m pa t gen bon trètman bagay konsa non. Ou kouri vini kite m. Kounye a la, si te gen pwoblèm la. Hein, di m non, si te gen pwoblèm la. M t ap mouri pou kont mwen wi. Hein, hein, kòmandan, sa w te vle la? Ou te vle pou m te rete rete m anndan? Ou do konnen m te vle mouri? On peyi deja chaje on bann chen anraje ki pa vle wè moun an inifòm chèf sou yo. Ou deja, ou pa ban m zam, ou konnen m t ap rete. Ou menm ou rete rete w lòt bò a, ou te an sekirite, ou te gon bèl fanm avè w. Si nèg yo vini pou te tire sou ou, yo pa t ap fè w anyen paske ou te gon bèl fanm avè w. Mwen m te pou kont mwen, m vini, vini m kòmandan. M gentan konnen ou p ap gen anyen kòmandan. Hein kòmandan, hein, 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 ou dwe konnen m t ap rete, hein. M fèk tanmen viv, m poko menm manje yon diri menm non. Ah, ok, m pa t ap mouri. M pa t ap mouri, e pa vre m pa t ap mouri. Ok, m kite bagay sa, Bondye fè m pa gen anyen gras a Dye. M pa pase anyen kot nèg yo ye a. Ban m di w sa k pase la kounya. Ey, m renmen an wi menn. M renmen wi. Jan m bay manmzèl pawòl, m di manmzèl chèf mwen ye, depi l avè m, lavi an sekirite. M ba l pawòl, ou konnen nèg gen may. M tou di l m renmen l. M vle plimen. M tou di l esplike l bagay jan l ye a, ou konnen. M pa nan nèg k ap voye moute. Men gon ti pwoblèm wi. Lavi nou an menase wi. E madanm on bòs li ye wi. Haa! Li di m fè pridan, e madanm on bòs li ye. Bagay yo p ap dous nan men nou non. Men, m ka mouri pou li, paske m renmen l, m pral fè nenpòt bagay pou li mwen menm. M pa nan wet a wet. O Bondye! O Bondye! Jodi a fè 3 jou depi m pati m kite kay mwen. Jounen jodi a m vin anndan la m pa jwenn mari m li genlè al travay. Bon, ki aksyon mari m aprè 3 jou m kite kay mwen? Lè l vin jwenn mwen la, kisa l ap fè? Kijan m ta fè pou m dodo l? Li renmen m se vre, fò m ta fè jan m ba l on pawòl pou l ka pa tire kou sou mwen e pou nou pa lage pwoblèm. E m gentan konnen se yon nèg ki bèt li ye, yon animal li ye, kay nan nenpòt minit li gen dwa tire kou sou mwen. O Bondye, e m renmen l, m pa ta renmen l mete m deyò. Si l mete m deyò, m ap pèdi tout bagay sa yo. Bondye pale pou mwen non Bondye. Bon, si e ta vre, jan jeran di a la, hen, madanm mwen t ap twonpe m avèk yon kòmandan, hen, jwèt la pral myèl wi, jwèt la pral myèl. M pral met tout mwen menm deyò wi, paske m pa vle pèdi madanm mwen. M renmen madanm mwen, M p ap pèdi l pou ou adèvè. Ou m fè touye de polis yo, mwen te rete m la avèk madanm mwen. Se sa m ap fè, m ap fè touye polis la, pou tou m rete m la avèk madanm mwen. Jwèt la ap gate wi la. Jwèt la ap gen san wi, paske m p ap pèdi madanm mwen non. Sa m pral fè la? M ap rele nèg sa m gen k ap travay avè m lan. M ap rele nèg sa, m ap rele bann chen anraje m yo pou vin met lòd nan dezòd bò isi. Pou nèg yo al dèyè chèf la kote li a mennen l ban mwen. Bon, patizan pa m, ban m di w yon ti pawòl menn. Gen kèk tan la, patwon an pa rele nou lan baz la e li pa pase tou non. M pa pran nouvèl li menm lan baz la la non. Di m non. Sa k ap tonbe menm? Dja, mwa rive la, n poko janm touche non menn. Mwen menm m benyen ti bagay pa m la, m gen moun andeyò m benyen voye ti bagay ba yo, o papa. Oh Sa misye ap di m la menn? Bon wè tou lè jou mwen avè w nou la ansanm n ap manje vye patat a po nou, vye polo nou la ansanm menn. Gen de pafwa m on makaron sèl nou pa ka jwenn pou n manje avè l kounye a w ap di m konsa bòs la poko peye w. Ou wè m touche tou menn. Sa w di la menn? Gen bagay menn e a bòs la pou al pale yo wi menn. E a bòs la pou al pale yo. A bòs la pou al pale yo papa. Mwen menm m pale avè w baz paske se anba w mwen ye menn, anba w mwen ye. Ou pi wo pase m. E ou t gen kontak bòs la, bòs la toujou pale avè w menn. Tout jounen an bòs la ap pale, e ou t pou di m kouman afè kòb la ye menn. E ou t pou di m, e pou rele bòs la baz. Bon, m ap di w baz, m ap di w, yon sèl la nou ye. Nou la e kou e frè nou ye paske n ap travay a menm bòs. Ou konnen bòs la pa renmen nèg ap rele l. Ou konnen l pa renmen nèg ap rele l. Tann mwen, bòs la gen pou l rele m la. Paske avan lè m t ap pale avè l la, l di l gon misyon l ap rele m pou nou al fè pou li menn. Mwen pa bezwen pè menn, bòs la ap rele nou. Kòmandan! Kòmandan, silvouplè, gad si w ka vin fè machin nan pran mwen silvouplè. Wè m tèlman prese la m gon randevou la a ti dam nan la wè m bliye kle machin nan. Pran l anndan pou mwen silvouplè. M ap tann ou la, prese vit silvouplè, prese vit, prese vit, prese vit. On chèf pou on jwèt. M pral dekouvri on peyi. Si w benyen gen grad, fò w ka kouche a polisye. Bon, mwen menm, m pa konprann sa k ap pase a la mesye. Depi 3 jou madanm mwen kite kay li, e nan bagay sa m tande l ye. Èske se vre? Èske se pa kalòt la m bay jeran li fè l mal ki fè l ap ban m pawòl sa yo? Bon, e vre e pa vre, m pral met antèn sou manmzèl. M pral rele nèg mwen yo la pou veye manmzèl mwen. M wè Jean pa ka fè l. Jean gen twòp travay sou kont li, li pa ka fè sa. Men, fò m ta mande misye padon pou kalòt la m te ba l la. E nèg nan mòn yo ye, nèg ki malfektè yo ye. A! M p ap mande kenn moun padon. Wè m vin travay la la, m travay m pa santi m ka travay. Bon, m al lakay la la, m al rele nèg mwen yo la pou yo al fè travay sa pou mwen. Jean, m rele w la se pou m ka di w ti pawòl an sekrè. Ou konnen mari m ap peye w. Mwen menm tou m ka mete ti monnen sou li pou ou. Tande? Paske avanyè m al achte nan boutik la te gen anpil moun, m pa t ka vin menm jou a. M rete bò yon zanmi m, m dòmi. Jounen jodi a m rive nan kay la m pa jwenn li e m pa wè l nan salon an. Li genlè al travay, m panse sa. Kontwòl ou pral bay pou mwen, w ap veye l tout sa l di nan kay la de mwen ou vin. Bon, jodi a la mwen menm m pral dekouvri yon peyi. E kòmsi Miami m pral dekouvri la. Li bèl moun sa pa ka lòt peyi ke Miami non. Li pa ka Sendomeng ni Chili. Miami li ye. Ou Kanada. E gwo peyi moun sa ye menn. Gwo peyi. M pral dekouvri peyi a. Oh, mari l se yon bòs. Bòs kisa wa sa menm yon polis mwen ye. Men si yon jou manmzèl ta mande m pou zam, sa m ap di l? M ap di l zam lan m pa renmen mache avè l, m kite l lakay. Yon fo polis. Kouman medam yo, depi yo wè rad polis ki sou ou, ou ka mete men sou yo. Fanm, ban m mete cho m al dekouvri manmzèl la. M pral pase pran l la epi tou lon otèl.